La tou wi mesye. Ki bò manman pase yo tou? Bobo Trump prezève lakay. Not allowed in any way. N ap salye zanmi laprès yo an jeneral ki toujou pote kole nan batay n ap mennen pou tabli yon eta de dwa anndan peyi a. Jodi 28 janvye 2025, fè batonye nou Monferrier Dorval 4 an 5 mwa depi asasen san fwa ni lwa te asasinen l lakay li. Ebyen jodi a nou te lanse apèl e envitasyon a la près de manyè aske pou nou te kapab fè yon eta dè lye de dosye an pa devan lajistis ayisyèn 4 an 5 mwa aprè asasina l, ki bò dosye sa a ye. Nou fè egalman apèl a la près pou ke nou lanse yon kri dalarm oprè di minis de la jistis, Mèt Patrick Pélissier, ki se doktè an dwa, ke le feu batonye Dorval se te youn nan moun ki te parene lè ke li t ap prezante tèz li an Frans, ebyen lè yo t ap chèche yon moun an Ayiti ki gen konpetans, ki gen kapasite, ebyen se te sèlman Batonye Dorval yo te di konpetan pou asiste l kòm lektè kritik pa rapò avèk tèz li. Jodi a l minis, nou lanse yon apèl oprè de li menm aprè ann di plizyè mwa nou te deja ekri l fòmèlman pou nou enfòme l ke dosye sa li genyen 4 an pa devan lajistis ayisyèn, li genyen 4 an l ap sibi yon tribilasyon e yo menm tante pou yo efase dosye sa a plizyè repriz. 4 an 5 mwa, ebyen ki kote dosye a ye? Nou fè yon apèl avèk minis jistis la egalman pou nou di l o nivo jistis ayisyèn nan genyen yon tranbleman de tè an matyè de kòripsyon, an matyè de filyasyon avèk moun ki nan malvèsasyon, ki nan gangsterizasyon ki genyen anndan jistis ayisyèn nan, notamman o nivo pakè de Pòtoprens, kote ke genyen de sibtiti komisè di gouvèneman ki an konfyolo avèk gang, avèk asasen, avèk piyajè. Nou di minis jistis la genyen ekstrèm nesesite pou genyen yon ankèt ki dilijante san kondisyon e san dezanpare pa rapò avèk yon ansanm de moun yo bay atribisyon chèf de pousuit epi moun sa yo yo an konfyolo avèk gang, yo an konfyolo avèk kidnapè, yo an konfyolo avèk piyajè. Nou lanse yon apèl oprè de direktè jeneral AI, Normil Rameau, de la polis nasyonal. Pou nou di l, anndan lapolis la, pa rapò a sa n ap viv la kòm sitiyasyon densekirite, chak jou n ap pèdi teritwa anndan peyi a. Ebyen, anndan lapolis la, genyen yon seri de polisye ki an konfyolo avèk gang. Yon ansanm de polisye ki an konfyolo avèk kidnapè. Yon ansanm de polisye ki an konfyolo avèk moun k ap vòlè bagay moun nan peyi a. E polisye sa yo, mwen menm, pèsonèlman, ki se yon viktim de yon asasen ki rele Daniel Vilbert, ki fè tantativ asasinay avèk kòmansman degzekisyon sou mwen menm, mwen pote plent nan pakè de Pòtoprens. Yo te arete l, ebyen li jwenn de sibtiti o nivo pakè de Pòtoprens ki libere l. Aprè l fin fè tantativ dasasina kont mwen, aprè liberasyon l, nou pote plent. Genyen yon kwalisyon dasosyasyon de malfetè o nivo pakè de Pòtoprens ki pa mete aksyon piblik an mouvman. Nan yo genyen yon sèten Sibtiti Oranj. Gen yon sèten sibtiti Antwàn. Gen yon sèten sibtiti Dominik Nwèl. Gen yon sèten sibtiti ki rele w Elize. Yo te bay chaje pou trete dosye a menm. Ebyen, yo pa mete aksyon piblik an mouvman. Poukisa nou fè apèl avèk Normil Rameau? Se paske nou konstate asasen sa a ki rele Daniel Vilbert la, ki fè tantativ dasasina avèk kòmansman degzekisyon sou nou, nou wè l nan yon machin polis. Nou wè li avèk machin san plak ap sikile avèk polisye k ap sekirize l. Kòman n ap batay kont ensekirite nan yon peyi pandan ke genyen de polisye ki fè yo de akonpanye de asasen san fwa ni lwa k ap teyorize, k ap fè tantativ dasasinay avèk kòmansman degzekisyon sou pezib sitwayen. Nou fè yon apèl egalman avèk le kòmandan an chèf de lame, kòmandan Derby Guerrier. Genyen de sòlda FADH nou wè ki akonpanye a plizyè repriz de menm asasen sa a ki se Daniel Vilbert ki te fè tantativ dasasinay sou Mèt Théophin Iswick k ap pale avèk nou la. Kòman nou di n ap batay kont ensekirite nan peyi a? N ap batay kont enpinite nan peyi a. Sepandan, de asasen san fwa ni lwa, genyen de sòlda FADH ki akonpanye yo. De ki batay n ap pale la a anndan peyi a? Jodi a nou la spesyalman pou ke nou lanse yon apèl swit avèk yon rekèt nou se Dorval resaman adrese avèk le doyen du tribinal premyè enstans de Port-au-Prince a savwa mèt Bernard Sainvil pou nou di l 4 an 5 mwa aprè dosye batonye Monferrier Dorval la yo te konfye l avèk jij Renò Régis nan yon premyè tan, jij Loubens Elysée nan yon dezyèm tan, jij Marthel Jean Claude nan yon twazyèm tan, jij Merlan Belabe nan yon katriyèm tan, ebyen jiskaprezan poko genyen yon enstriksyon fòmèl ki fèt sou dosye a. E depi l te tonbe nan men majistra Belabe la, nou pa janm tande menm yon jou yo envite, yo konvoke pèsonn pou yo tande yo. Nou raple nou pou laverite e pou listwa gen yon ansanm de moun ki te di yo gen anpil konesans pa rapò avèk dosye sa a. Lè n ap pale de moun yo di ki gen konesans de dosye a, n ap pale notamman de Martine Moïse. Daprè lansyen prezidan de la Repiblik, Jovenel Moïse ki te di, batonye a asasinen a 10 è 13, a 10 è 15, ebyen madanm li te deja montre l videyo a. N ap pale de Joseph Jouthe, ansyen premye minis, ki te di polisye yo te bay sekirize espas kote krim lan te reyalize kay batonye a, lè yo fin vandalize l, li te di se pa polisye sa yo ki vandalize l, malgre yo te arete yo, yo te, li te fè libere yo. N ap pale de Libéris ki te fè deklarasyon piblik, ki te di yo menm o nivo palè nasyonal, yo konnen kiyès ki asasinen batonye a. N ap pale de Guy Chadoré ki te fè de deklarasyon egalman. Poukisa lajistis ayisyèn poko janm pran responsablite l an men pou kesyone moun sa yo? Nou pa di yo koupab, nou pa di yo pa koupab. Se lè yo vin devan yon jij serye, onèt e konpetan ki pral di èske moun sa yo gen sifizamman de prèv ou dendis pou yo kenbe yo ou pa. Ebyen, resaman, se pa mwen menm k ap aprann nou sa, genyen CSPJ ki pran yon desizyon de miz an disponiblite alankont di majistra Merlan Belabe. Dikou, dosye a li tonbe dan loubliyèt. Pou nou menm o nivo nou se Dorval, pou dosye sa pa tonbe nan dans l'oubliette de la justice, dans l'oubliette de l'histoire, ebyen nou di ansanm de otorite ki genyen konpetans pou sa, notamman le doyen, le ministre de la justice, ki dwe akòde sifizamman de mwayen, mwayen materyèl, mwayen teknik, mwayen sekiritè, pou ke jij sa a, yo pral konfye dosye a pou l genyen tout latitid pou l mennen dosye a a bon pò. Nou pa ka di n ap batay kont ensekirite, nou pa ka di n ap batay kont kriminalite anndan peyi a, nou pa ka di n ap batay kont enpinite, kòripsyon elatriye. Genyen yon ansanm de dosye kapital pa janm gen limyè k fèt sou yo. Lè n ap pale de dosye kapital, n ap pale de dosye batonye nou Monferrier Dorval, n ap pale de Jean Dominique, n ap pale de Jacques Roche, n ap pale de Netty, n ap pale de Néhémie, n ap pale de Legagneur, n ap pale de Diego Charles, n ap pale de Grégory Saint-Hilaire. Ebyen nou menm o nivo de la strikti nou se Dorval ki bay tèt li misyon kòm òganizasyon de pwoteksyon de dwa imen, non pa dè òganizasyon dan le sans de dè òganizasyon entènasyonal enperyalis, nou di fòk genyen de vrè òganizasyon de dwa imen ki kapab egzije Leta e otorite yo pou ke genyen limyè k fèt sou dosye sa yo. Sinon, lè n ap di n ap batay kont kriminalite, n ap batay kont kòripsyon, nou sou blòf. Jodi an, nou wè kisa k ap pase anndan peyi a. Nou wè se chak jou bandi yo y ap pran dimansyon davantaj. Se chak jou y ap pran pwopòsyon davantaj. Se te Solino dènyèman. Se te Dèlma 30, Dèlma 19. Men jodi a se Kenskòf. Ki kote yo vle rive avèk nou? Sa montre klèman gen yon plan ki planifye pou yo ekstèmine nou kòm pèp. Men pou plan dekstèminasyon sa l pa rive a legzekisyon, ebyen fòk lajistis la li kanpe sou 2 pye l. Se sa nou menm o nivo la strikti nou se Dorval nou egzije. Nou la egalman pou nou denonse laksism dcpj nan dosye ki gen rapò avèk tantativ dasasina Mèt Théophin an.